hello guys, kòman nou ye, sa k ap fèt mes amours? Mwen espere ke nou tout anfòm. Donk, mwen pase la jodi an avèk yon videyo pou nou timoun. Men videyo jodi an se yon prank kote mwen menm avèk atis Liline. Mwen pral rele atis Liline nan telefòn, m ap di atis Liline, apa m tande l fè tripotay sou mwen. So, m pral wè ki reyaksyon manmzèl, m pral wè kòman manmzèl ap ye, si l ap kontan oubyen si l ap fache. So, timoun, depi li fache konnen li, mwen prank li, men depi li pa fache konnen mwen pa prank li. E jan n ap gade la, ann swiv ansanm avèk mwen. E avan m ale pi lwen tou, m ap pwofite remèsye tout nouvo, tout ansyen abòne m yo, e tou ou menm ki gen pou abòne avèk chanèl la. Lè nou fin gade prank sa timoun, e pataje l bay zanmi nou, ba l yon like, tou sa, ok. Si w nouvo sou chanèl la, tou abòne. Si w pa nouvo, ou gen kèk zanmi w ou konnen ki poko abòne avèk chanèl sa, fè zanmi w nan abòne, fè fanmi w, fè tout moun ou abòne mezanmi. Mezanmi, mwen renmen nou anpil, ret branche timoun, m ap tounen nan yon ti tan, m ap tounen timoun. Alo, Donkyè, kòman w ye la? Pase m Liline silvouplè. Wi, Donkyè, kòman w ye avèk mennaj Donkyè w la? Liline bezwen wi cheri, pase m ni silvouplè. Pase m Liline Donkyè. Ok. Alo, Liline, kòman w ye la? Ban m di w, Charles Wixon, ou konnen m te bloke Charles, kounye a maten an m debloke l. Mwen di w konsa, maten an, ou konnen m te bloke Charles, kounye a maten an la m debloke misye. Kounye a misye ap, misye kite yon pakèt mesaj pou mwen pandan m te nan beny, kounye a la lè m rantre. Misye kite yon pakèt mesaj pou mwen, oh m tande ou di l konsa, m te gen pou m te vin lakay ou, se pou Donkyè m t ap vini. Oh e sak fè m, e sak, e sak, wi li di e sak fè m kite l. Oh, ah yon pakèt bagay li di m, ou wè avan yè lè m te di w konsa misye te di m konsa oh m te kraze gwoup ou, m t al fòme gwoup pa m. Li misye redi m sa ankò, misye di oh m ap plede, oh m te fè sa, oh Liline di ki jan de moun mwen ye. M di konsa, sa k pi rèd la, m di Liline, nan lari m ye wi, si w wè m mal pou tande, men nan lari m ye. Kounye a m di Liline, m di Liline pa, m di konsa oh, Liline pa rekonèt mwen e panta m panta sou Liline, kote m konn Liline pou Liline ta gentan di konsa oh se yon bouzen m ye, oh m madonkyè, madonkyè, oh m gen randevou pou m vin lakay ou e pou donkyè, oh m pran pòz e pou m vin fè videyo e pou m ka fè videyo a donkyè. M di konsa oh pou m ka, oh pou m ka, oh pou m ka vin jwenn donkyè m pran pòz e videyo m bezwen vin fè. M di konsa oh. Mwen menm kote m konn Liline kote m konn Donkyè m di Donkyè son ti gason k toujou ap ranse m di m pa menm konn timoun yo menm se paske Liline gen chanèl m konn fè m konn gade videyo l li konn gad videyo m nou fè echanj abòne e sak fè m konn Liline a misye nève m papa m pap baw manti misye nève m santi m ta mache pran misye kapital wi baz. La alo mwen menm sa sak fè sak plis fèm mal la sak plis fèm mal la misye dim konsa ou dil konsa oh pyem genlè lejè m genlè yon ti fanm ki entelijan. Claro que si ou konn. E sa m di, non, pwoblèm ki rive m di ke Liline pa konnen m, mwen m fè echanj abòne avèk Liline, men Liline pa konnen m, Liline se wè l wè m, e sou rezo sosyo, e pa menm Liline pa menm wè m fas a fas menm. M di m te gen pou m al kay Liline, men pou m nou te ka al fè videyo ansanm, kounya la pou Liline ta oze. Wi men ou konn m te, non m pa t di l, m pa t. di m ta pral lakay ou kòmsi bagay. Non, lè m t ap pale avè l, m di, ah, m anvi konn kay Liline wi, paske Liline di m konsa se La Romana l rete. M bezwen al kay Liline pou m kay fè videyo avèk li menm avèk Donkyè. Men mwen menm maten an la l kite yon pakèt mesaj pou mwen. Oh li di li di m konsa oh sak fè m te cho pou m bloke l oh m ap di m pa bezwen l nan se pou m te ka jwenn Donkyè. Mwen menm ki te di Donkyè ap koze ansanm avè m. Ah monchè misye, m pa di w, m pa di w misye m pa renmen fason l ye baz, m pa di w misye genlè pale, li fè manti epi l ba, li fè manti. Ah rele misye, met nan bòl misye, paske wè mwen menm, m se sèl moun, m tèlman dwòl menn, m tèlman dwòl, genlè sèl manman Bondye nan syèl la depi m ta konnen li di yon bagay, kòm li pap janm ka di tou, paske Bondye li menm renmen sa k bon, li pa renmen sa k pa bon. E sa k fè wè mwen menm m pa janm nan fè tripotay sou moun, m pa janm nan fè ti pil gwo pil a moun. Kò e sa k fè m viv nan kay mwen pou kont mwen. M viv non ou pa bezwen ko rele l banm fin di w bon sa sal di m konsa ki pi sa sal di m ou di a ou poko menm tande l menm oh li di m on lòt bagay ankò wi m te rele w m te rele w m t ap rakonte w valè nèg m genyen oh nèg Ayiti a m t ap mouri pou li ah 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 oh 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 on sèl nèg wi Claudia di m son sèl nèg li renmen son sèl nèg nèg ki li t Ayiti Nèg ki Ayiti a, son nèg li pap menm malgre l pa nèg sa, li pap janm bliye nèg sa. An palan de Windsor. Charles, Charles di moun di sa, oh, ou konnen avan yè lè m tap di w konsa, mwen m son sèl moun, e malgre ke m pa ansanm avè l, men san m toujou ale avè l paske li te konn trete m byen. Lè m, lè w tap di m si e patnè, patnè m ou te konn wè nan stati m, lè nou te konn fè echanj abòne a, Windsor. Lè m te di w wi, ah, ou sonje m tap di w sa avan yè? Ah bon konn chal son sou moun li ye ou menm ou gen dwa dil bagay la byen l virel mal. Ah ben antouka madanm ou konnen chal mwen menm nèg sa pa zanmim depi moun ap bay manti moun sa paka zanmim se sak fè m demakem sou chal antouka. Tanpri souple madanm pa lonmen nonm paske ou pa konnen m se nan se sou bagay rezo sosyo nou rankontre men pa lonmen nonm mezanmi paske wè mwen menm m ret twò lwen. Ou pa bezwen rele l, ou pa bezwen rele l kounya pou l pa di m oo m tripotay paske talè al di m sa l di m pa menm bezwen al di w sa menm. Ou wè m rele w m di w sa, si w rele l ou di sa se kote. A ben mwen m pa gen pwoblèm non depi w di m ou pa t rele misye mwen m pa gen pwoblèm depi w di m ou pa di misye anyen men sèl sa m di w sèl sa m di w sèl sa m di w misye son frekan l ye misye Hein? Antouka, antouka, misye di m, oh, misye di m konsa, oh, pran pòz Liline, pran pòz, esplike Liline afè w. Jan m ap gad Liline nan, oh, Liline sanble yon bèl tripotay, wi. M di, oh, bon w pa konn tifi a, w ap di tifi a sanble tripotay. Eh, w ap lave madanm. Wouyy, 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 wouyy. Ah, ok. Ban m de bagay, se yon prank tande sè m. Se yon prank. Alo, alo Liline. Se yon prank. M pran w! M pran w! M pran w! Se yon prank! M pa t di w m t ap pran w! M pa t di w m t ap pran w! Ehe, se yon prank! Se yon prank! Woy mwen pran Liline, mwen pran Liline Ou sezi! Gade, wè kamera m devan m, kamera m devan m. Gade, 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 wè. Manman m cheri. Mira qué preciosura, mira qué belleza. Eso es manera preciosa. Ooh, tèt mwen fè m mal, tèt mwen fè m mal. Tienda bendecida por Dios. Es grabando y la gente entrando. Mira otro, mira qué. Semèn, semèn sa m ap fè nou kite, m ap pran nou nan prank nèt. Enhen. Ebyen ale non manman, mwen apèl, apèl, ou malgre w vire apèl la so li pa byen pase. Wouy, mwen fèk kare pran nou nan prank. Woy. W ap lave, ebyen ok, fin lave non pitit, avan w ale di Team Claou, paske Claou pran w nan prank la, sa m byen pran w, ou pa ka di m pa pran w. Ah, m pran w, m pran w, ou pa ka di m pa pran w nan prank sa non. Ebyen ok cheri, mèsi paske pou ti prank sa m byen pran w, m byen pran w nan ti tèt prank la. Bye bye. Wi mes amours, jan nou tap gade avèm la, se atis Liline mwen pran nan yon prank e manmzèl gentan pran vre, li byen pran, m byen pranl paske manmzèl gentan di l pral rele moun nan. Poutan wi mezanmi, sa vre, manmzèl byen pran nan prank sa. Li pa ka di l pa pran nan prank sa mezanmi. Se te yon reyèl plezi pou m te la avèk nou. M ap mande nou pou nou abòne, like, pataje, kòmante.